Peyi Dayiti gon malè pandye ki pral rive sou li nan jou k ap vini, nan ane 2024 la. Nou gen 3 gwo malè ki pral rive la. E fòk nou pridan depi jodi. E se sa ni aktè yo k ap negosye yo, aktè nasyonal yo, entènasyonal yo, yo pa teni kont de li. 7 fevriye ki pral vini la, 7 fevriye 2024 la, se yon dat echeyans nan listwa politik peyi Dayiti. Donk fò n teni kont de dat sa. Paske pwobableman pral genyen yon tibilans politik anndan peyi a. Pral gen yon twoub politik anndan peyi a. Pral gen yon vid politik anndan peyi a. Dezyèmman, se avril ki pral vini la, Kou siperyè dè kont manda jij o nivo kou siperyè dè kont manda yo pral fini. Sa vle di kisa? Apati mwa davril, Leta ayisyen pral bezwen achte yon ti fèy papye, li pap ka achte l paske l pa gen kou siperyè dè kont la ki pou otorize, ki pou valide acha yo. Nou pa teni kont de sa, de kou siperyè dè kont, manda yo pral fini. Pou n antann nou jodi a la pou n di kisa nou pral fè apati de ane 2024 la. Nou genyen OPC, Ofis Pwotektè Sitwayen. Mèt Renan Hédouville, oktòb ki pral vini la a, manda l pral fini. Kisa nou pral fè? Kòman nou pral fè pou n nome, pou n chwazi pwotektè sitwayen, nouvo pwotektè sitwayen? Konstitisyon an di kijan pou n chwazi manm Kou Siperyè dè Kont yo. Konstitisyon an di kijan pou n chwazi pwotektè sitwayen. Prerogativ konstitisyonèl yo, yo pa egziste jounen jodi a. Èske nou oblije kite peyi a vid? Donk fò gon antant antre nou. E se sa menm jodi a, o nivo Viv Ayiti, nou vin di avèk aktè yo, ann teni kont de sa. Paske san yo, Ayiti p ap egziste. Ann pa teni kont sèlman ap chèche de pòs pou fè tèt nou plezi, pou n prepare eleksyon. Ou ap fè eleksyon, eleksyon pou kisa? Depi n gen konesans ou tande eleksyon ap fèt anndan peyi a, men li pote kisa? 1 pousan yo bezwen al fè. Donk, gon seri de travay a la baz nou dwe kòmanse yo jodi a, men pa gen pèsòn ki vle pran responsablite a, paske kriz la bon pou yo. E ankò plis se yo kreye kriz la. Ann gade sou tab negosyasyon ki gen la yo jounen jodi a. Ki moun ki pa t premye minis? Ki moun ki pa t minis, ki pa t sekretè deta, ki pa t direktè jeneral? Ki pa t depite? Ki pa t depite, ki pa t senatè? Yo tout te nan pouvwa. Yo tout kontribye nan mete kriz la kote l ye la a, nan lage peyi a nan sa l ye la a. Lentènasyonal la konplis nan chwazi de dirijan pou nou. Se yo menm ankò ki chita an ti gwoup di y ap negosye pou nou, pou n jwenn yon solisyon avèk kriz la. Menm moun yo! Donk fò nou konprann, moun yo se nan betiz y ap pase nou. Si yo pa p pase n nan betiz, poukisa nan dokiman Viv Ayiti te adrese avèk kominote entènasyonal la, byen ke yon gwo pati anndan dokiman an pou caricom te pwodui dokiman pa l la. Yo pote anpil modifikasyon ladan l. Men yo pran yon grann pati nan dokiman an. Men pati ki plis esansyèl la, yo pa sezi de li. E pati politik, aktè politik yo, ayisyen yo, yo pa teni kont de sa tou.